al nan plaj. Pase m al nan plaj, mwen menm la ankò. Ah, ou konnen nou poze nou la. Pale kon la, wi. Kòm jodi a e konje, nou fè ti chita la. Ou gen nan yon pwogram la, Eric la? L ap byen pase, wi. Men bon, wi. Anben, ok. Ebyen, ok. Pwochèn fwa. Dakò. Jere bebe w, men. Vòlè deyò a. Ah, m ap pale avè w. La pou mwen deja. Administratè! Oh, m konnen e nouvo administratè a, wi. Non, patwon, se nouvo sipèvizè a. E administratè a poko vini? Non, m pa kwè l, li poko vini, men pa lontan vini tou. Ah, misye se nèg ki toujou renmen rive an reta. Bon, ou chita kòmsi se administratè a, wi. Alò, ou konn tout bagay. Konnen, sa e prèske plas ou tou, paske ou se yon sipèvizè nèf. M swete w bay bon travay. M pa santi m twò gen pwoblèm pou teni a. Mwen renmen plas sipèvizè a. Anben, tann administratè la, nèf la. Paske ou konn misye nèf. Ou konprann mwen? Anben, ok, m ale ale. Men pa gen pwoblèm non. Fòk m rele administratè Nikens paske patwon ki m bè pase la lontan. Li di nou gon reyinyon, fò m ta rele administratè a wi paske li an reta la, li poko janm vini. Administratè pa m. Nou trè byen wi avèk Jezi. Sa fè lontan m ap tann ou la. Patwon an gentan vini ase lontan la y ap tann nou. Ase l gentan mande m pou ou. Li pretann ou te gentan rive. Wi lontan wi, m gen nenpòt 30 minit chita la wi. M konnen men fò ta prese vit paske patwon an la kòmanse nève. Ebyen ok dakò. So, fò administratè a pase manje avan. Antouka n ap tann li. M poko konn kisa k pral di nan reyinyon an la. M poko janm konnen paske depi yo di w reyinyon gen anpil bagay ki ka rive di. Sipèvizè. Administratè pa. Kòman ye kò? Nou anfòm. Sa kouman w byen chita la? Ou pran plas mwen la kounya? Non, e pa janm sa non. Ou konnen biwo a pa ka rete vid. Alò, fò gen moun yo. Non, pa gen pwoblèm, e nèg mwen ye, e nèg mwen ye. Se jis kenbe pou ou. E sèvis m ap ba w. Ya, ya, ya. Pa gen pwoblèm. Yon nèg te pase nan yon kafe la t ap pran ti bagay. M konnen fò m barase vant la. Men pa gen pwoblèm. Se sa. Ebyen. Enben, kòmsi patwon te mande m la, m pral monte e m ap tounen tousuit la. Enben, pa gen pwoblèm. Dakò. Patwon, kòman kòman l ye? Byen, sa fèt. Kòman kòman l ye? Ou pa vin fè m lanmou? Monchè, nou te nan yon kafe la, n t ap pale yon bagay. Sa fè wè m pa t gentan rive. Ay wè lè w vin rele m nan, lè li apèn ap dejene. Administratè, n ap deplase la jis nou konnen n ap gen yon bon reyinyon jeneral anba. E m pa ko konn nan travayè yo kiyès ki gentan la deja. Wè, jisteman m rele w la, administratè nèf la, nouvo veni. Ay kwa n ka ba w non an la. Wa jwe yon wòl la papa, ou pa janm ka konn si w te ka jwe l. Moun yo rive gwo administratè. Si ou bezwen lè w ap travay, ou dwe sa travay ak senserite epi avèk. Nòmalman lè moun ap pale avè w, ou sanse konnen e pou yon lòt fason m ap pale avè w la, m toujou ap di w rive alè. Paske travay la mande lè w rive alè, ou dwa respekte lè w la moun ki sou tèt la respekte w tou. Paske ou toujou rive alè. Paske ou pa janm pa sou ti. Men wè jodi a m gon reyinyon la a lis travayè sou non mwen. Nikens, Wens, Ketya, Benson, Blaj. Waw! Ketya gen isi a bèl, biwo sa bèl jodi a. Waw! M te konnen m t ap gen reyinyon la tou. Travay twò byen. M panse pral fè lè a lè la pou tout travay kòmanse rantre. Salut. Ok Tia chérie. Bon ti dlo pou ou. Mèsi, anfòm. Ou gentan vini Ketia? Wi. E pa gen travayè deyò? Gen wi. Men ou konnen nou gon reyinyon jodi a, m wè w fè bèl travay la Ketia. Vin chita, vin fè yon ti chita la. M fre fò m mete ofisin nan frèt wi. Ou konnen. E Ketia. Ah men w ap pi bèl Ketia. Tout lajounen ou toujou ap pi bèl. Ou pa ka rete bèl, fò w fè mouvman kò a. Fè yon ti kanpe mwen. Oh. Oh Ketia. Gen bagay, gen bagay la wi, antoulèka. Wè, m pa wè bagay. Ou konn son bèl ti fi ou ye men. Mèsi. Bèl, bèl moun ou ye. Mari w poko janm di w bèl? Li di m sa wi. Men plis moun k ap di m sa, m santi m plis alèz. Oh. Sa enpòtan wi. Alò, ou pa konn si w bèl vre, paske m sonje mwen menm dirèkteman, m toujou ap fè ti dyalòg avè w, men ou pa janm kanpe sou mwen. Ou pa kanpe sou mwen vre. M pa kapab fè sa. Ou konnen, nou ap gen yon reyinyon la, yon reyinyon jeneral. Nòmalman, nou pral pale de travay la, m panse nou ka fè ti chita la, nou ka pale, epi m konn sa k nan panse w. Sa w panse fè menm, e sa w panse? Non, vrèman, dèske m konnen k ap gen reyinyon, sa fè wè m fè ti dekorasyon. Ou konnen m toujou renmen w. Konprann? Tout m ap gade, ou toujou wè sa, ou toujou wè sa. Ou janm pa renmen m. Ou toujou wè sa. Ou konprann mwen? A chak fwa m toujou ap fè ti rele w, e renmen m nan, ou konprann mwen? Ou pa janm pa renmen m non. Alò ou pa chwazi fè zanmi m, men m panse se yon erè li ye pou ou. Paske la nòmalman, si w te pran pozisyon ke w konnen m te renmen w, nòmalman fò m te chanje w plas travay ou kanmenm, ou pa t ka la toujou. M pa gen pwoblèm, nenpòt lè a, lè a rive, w ap chanje m kanmenm paske m p ap ka ret konsa. Non, e fò w travay pou m chanje w. Ou konprann mwen? Fò w fè, Men m ap fè travay mwen wi. Fò w demontre m ke antanke moun, fè m ka chanje w, fò w konprann jan m ye tou la. Men mwen m kwè m jis m fè travay mwen paske. Ou fè travay ou fason pou w ta fè l. E Ketya, wè m ap swiv yè ke pandan n te nan jounen rekreyatif la, paske ou konnen n te deplase yè, nou t ansanm, t ap enjoy nou. E m ap swiv ke Blaj ap rale w bò isit pale. Nou, wè Blaj, nou gen yon konvèsasyon anpil ki prè, yon relasyon ki pi prè. Eksplike m. Jè 100 manti. M ap ba w manti. Blaya, m renmen Blaya. Sa vle di mwen menm avè l nou t ap koze, ou konprann, men l pa t janm vin sou yon pawòl vrèman. Men sèt fwa si genlè m ap ba l yon chans. M ba l yon chans. Jisteman, w ap kapab avèk li. Wi. W ap eskize m wi paske m wè w sou wout la, ou vle kanpe, men m p ap ka kite w kanpe. Jisteman, e desizyon an e ou k pou pran, mwen m pa ka pran l pou ou. Mwen menm m panse, m te vle w antanke yon ti zanmi, etanke m se yon chèf pou ou. Non, pa konsa. Gade sa rive mesye. Chèf mwen. Oh! Kòman nou ye la? Anfòm, anfòm. Administratè nèf la. Ah, m antre, patwon, voye. Ah, gade sa w ye, monchè. Gade sa. Wa, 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 wa. Ou rive alè pou te rive a. Ou konnen nou gon reyinyon la. M konnen e pa sou reyinyon ou vini, e gate ou vin gate pwojè mwen. Bon, mwen w pale a ti pitit la, men m pa oblije tande sa. Ah, chak m ap pale avè l, sa ba w pwoblèm, paske e kòmsi se pa avè l, li pa travay ansanm avè m. Chak m ap di de mo avè l, ou santi gen pwoblèm. Bon, chèf la, bon, m rive la, w voye m ale, w di m gate sa. Ah, bon, deja, si w te Se la m travay, se la m travay. M oblije. Ou travay la, m poko mete w nan plas kote pou ta, w ap travay. M ap travay la ankò. W ap travay la. Hein, ou konprann mwen? Lè w ap pale a chèf etire ke pou ou. Ou konprann mwen? La, ou pa gen anyen ki enterese w ankò. Pa gen pwoblèm. Talè m ap bezwen l, talè m ap bezwen l la. Sèlman mwen m toujou ap evite w pa tonbe nan pwoblèm. Ou konnen pa gen pwoblèm. E chèf mwen. M p ap gen pwoblèm. E ou konnen n ap gen yon reyinyon la. Tou la fè n ap tann e kèk travayè yo rive toujou. Ou konnen m t ap fè ti dyalòg ak sa la toujou. Moun ki travay la, ba sou deyò travay, pa gen pou wè sa yo. Afè Kettia pa t janm sispann. Kettia, m pa pale. Kettia, Kettia kisa? Kòmsi nou pa M pa fè anyen non. Kettia kisa? M pa vle, m pa vle. Wè m pa fè anyen, travay m ap travay. Kettia kisa? La l pa gen dwa l pou l la. Patwon, rele lòt mesye yo ou kwa? Wi, nou ap gen yon reyinyon la, jeneral. E mesye deyò a te m rele yo jis pou yo ka antre. Bon, rele yo, rele yo. M ap prete yo nan biwo a chèz la, m ap fè tout chita atè. Men pa gen pwoblèm, se m a rele yo. Lè m ta konprann la, ou prèske di m chita atè wi. Monchè, ou konnen m p ap janm mete w atè. M p ap ka mete w nan menm pozisyon avèk lòt moun sa yo. E ou pa konprann mwen, e ou pa konprann mwen. Nòmalman, si w te vle konprann mwen, e dayè ou pa t ap la a menm. M pa t ap ka gen w la a, la a, non. E m t ap ka pran yon chèz, m t ap kote w. Ou konprann? Nou t ap toujou espesyal. Te la bro. Ok. E administratè. La ou konnen, ou konn Kettia e travay la li ye deja. Men m ap plis genyen nan lè a. Ou konnen ou pa abitye a moun anndan, ou travay anndan, ou konprann? E m ap plis genyen nan lè a. Tout tab yo sou kont Kettia. Non, la a se sou kont li, men aprè fin prepare anlè a. Aprè fin prepare anlè a, l ap desann. E sipèvizè, ou konnen Kettia li menm li la pou sèvis, antanke fi k fè pati travay la. E si pa egzanp ou bezwen yon dlo, yon ti kafe, l ap posib li menm li kapab ba ou. Pa gen pwoblèm. Alò ou te travayè, ou pa t konn bagay sou, kounye a m kreye chèf ou ye, m ka fè w konnen. Sa sèlman, Sa sèlman. Wi, nou pa fè plis ke sa. E gen anpil nèg la ki byen renmen fè jènjan, e ak Kettia yo renmen fè l. M pa ladan non patwon. Yon sèl ti depi ak la mesye m pa gen m panse konsa. Li gen youn ki rele blanch la pa menm travay. Blanch. M pa ka di w anyen patwon paske Men pwoblèm mwen rele sa blanch sèlman. Blanch la pap janm travay deyò a. Mwen avèl nou nan travay menm kote mwen pou mwen travay. Ay sou ben e tele pa nou menm ki pral di l pa travay. Ou menm ki konnen. Byen ou konnen administratè a fò m al montre l kòman pou l fè tout bagay yo paske lè yon nouvo nèf pran la fò w montre l nenpòt erè a e ou k ap pote l. Montre siyen bagay sa yo. Montre jan pou l fè tout bagay yo. Ay nenpòt erè vin avè m anlè a m ap mare l. Patwon, eskize m, m ap poze yon kesyon. Nenpòt m erè m mare l. Patwon, eskize m wi. M panse nou tout sa la a, m ka poze yon kesyon nou ka reponn mwen, men patwon an k ap reponn mwen premye. Pou finisman patwon, kisa w gen a Blaj? Blaj, mwen pa gen anyen avè l. Sèl bagay Blaj pa kanpe sou travay. Kite kesyon sa pou m avè w. Ay m avè w ka diskite. Kite pou nou. Kesyon, Blaj pa kanpe sou travay, tout tan se sou vagabon li kanpe. Kite pou nou de a m di w, pa tande sa m di non. Lè w ba l yon livrezon pa janm fè l, lè w konnen travay pa fè l. E mwen k poze patwon kesyon. E mwen k te sipèvizè Blaj. M pa konnen si nouvo sipèvizè a ka di yon mo. Bon, mèt pa. Alò, e ou te konn travay deyò avè l, men mwen mwen k te sipèvizè, mwen k ta pale, patwon pa ka pale bagay sa. Si toutfwa yon travayè pa travay byen, kòmsi gen karans de travay, li rate sou travay, li fè tout bagay, e sipèvizè a koz. Wè sa m di w la? Tout bagay sa yo sipèvizè a koz. Bondye beni w wi frè. Paske ou pa ka gon travay pa travay ki sou jèn yo anndan. Kòman sa fè fèt? Alè mwen m pa poze patwon an kesyon pou mal non, se mwen m poze patwon an, mwen tout sa Non, Nelson nou byen pale, nou byen pale. Se sou blag li ye. Alò, esansyèl la e pa sitire m te sitire blag twòp non. Sa vle di gen nan nivo pou pase, gen bagay ou moun pa met bouch ladan yo. Men patwon an li menm, e kòman m te ka di ex. administratè a te gen yon wòl li ta jwe. Mwen antanke patnè m, zanmi m. Wi, men sa m di w lan, m konprann li. E pa kòmsi gen bagay ki depase non. Pandan w nan travay la, pa ka gen jèn la. Lè gen konje. Lè w sou travay, ou sou travay. Egzakteman. Lè w ap rekreye, ou ka fè jèn jan w. Bon, m panse se la n ap kanpe. E bon, nòmalman, demen si Dye vle n ap bezwen tout moun rive alè travay ou. E sipèvizè m ap bezwen w nan lis w ap genyen an pou chak maten pou w rapòte youn anlè a pou mwen. Nou pa gen pwoblèm. Ok. M panse se la nou kanpe. E chak moun ap chache wout kay yo. Administratè. Ay mwen bèl timoun sa. Mwen felisite w ankò. Bèl timoun sa ap toujou zanmi. W ap mouri pou bèl timoun. Ap toujou zanmi. Atansyon, atansyon nou avèm nan travay la. Non. Non, pa gen pwoblèm. Non, sipèvize ap sipèvize. Nou sou responsablite. Mwen nou sou goumen.